Mezanmi, frè e sè, fanatik a mwen yo, kòman nou ye? Kòman tout bagay ye pou nou menm? Tout bagay anfòm? Nou ka wè depi otrè jou, granmoun nan pa poste kenn anyen, kenn ti videyo pou nou. E bon maten mwen vin di nou konsa, e bon moman yo gen pou rive, tout soufrans ou t ap andire yo, tout pral fini. Se la pou m di w ke pa janm dekouraje avèk lavi. Lavi a se yon boul k ap boule, k ap woule, nèspa? Si w wè jounen jodi a, y ap imilye w, y ap maltrete w, pa dekouraje avèk lavi. Lavi pa janm fini. Mete espwa ke nan tèt a w, w ap rive kanmenm. Toujou met espwa ke nan tèt a w, w ap rive. Se vre, ganyen moun ki toujou gade w sou aparans ou. Ban m byen di w, aparans toujou konn twonpè wi. M toujou tande ansyen ansyen zansèt a mwen yo toujou di, aparans toujou twonpè. Ou wè moun sa w ap imilye a, w ap jete a, w ap maltrete a, w ap manipile a, men demen si Dye voulan, ou gen pou sezi wè moun sa. Ou genyen pou sezi wè moun sa, ou ka anvi touche l, ou pa ka touche l. Aha. Ou ka anvi manyen moun sa, demen si Dye vle, ou pa ka manyen moun sa menm. Paske li lè li tan pou nou sispann minimize yon ki pi ba pase nou. Pa panse ke ou pi wo pase l, ou se yon moun ki kiltive, se jis ke moun sa pa nan kad a w, li pa nan ran sosyal ou. Men non. Nou tout se imen. Paske se yon sèl Bondye a ki kreye nou. Sispann minimize yon lòt. Pa janm genyen moun pase moun sou tè a. Aha, pa janm genyen moun pase moun sou tè a. Se jis ke nou pran plezi nan minimize yon lòt. Nou pran plezi imilye yon lòt frè ak sè an nou. Imajine w, nan tan sa, si yon moun rich nan tan sa, ou gen plis valè. Depi se pov ou ye, ou pa gen kenn valè nan sosyete a. Batchoubè, pa janm genyen moun ki te fèt avèk byen. Se te konsèy granmoun ti Bwadis. Epi m pral lage pou nou la, nou kapab enjoy nou. Pataje yo, abòne, like videyo a. Mwen renmen nou anpil. I love you guys.